Ohio, egalman a Springfield. Nou konnen deja sa k te pase donk Ohio, le prezidan Donald Trump, lè l te kandida, li te pwente di dwa Ayisyen, s on kesyon de manje chat avèk manje chen. Depi lè sa, donk Ayisyen ap pase de trè move moman, donk a Ohio, a Springfield. Samuel Jean Baptiste, ou Ohio, c'est quoi la situation pour les Haïtiens? Bonjour Louko Désir, bonjour Esaü César, bonjour Pierre Mateta tout, Gladys Galette, bonjour à tout oditè ak tout telespektatè Radio Télé Éclair yo. Se toujou yon plezi pou mwen pou m entèvni sou sitiyasyon ayisyen yo, sitou sila yo ki ap viv nan Ohio, sila yo k ap viv Ozetazini Damerik. Louko Désir, jwèt la mare, 7 mare 14, ICE gentan arete plis pase 3500 imigran. Pa sèlman nan Ohio non, men l gentan arete plis pase 3500 imigran nan yon semèn. Ajan imigrasyon ak ladwàn yo fè konnen lendi an yo te fè pi gwo operasyon pou yo arete imigran yo. Men se pa sèlman ICE. ICE mete ansanm avèk marshal yo, mete ansanm avèk lapolis, ansanm avèk tout lòt kò ki nan eta yo pou arete moun sa yo. Yo di se pi gwo kantite moun yo gentan arete depi lè Trump prezidan. Lendi an sèlman, ayè lendi 27 la, yo arete 1179 moun. Pou moutre nou kòman chif sa li wo, jedi 23 janvye yo te arete 538 moun. Vandredi 24, yo te arete 593, sa vle di yo moute lejèman. Enben, dimanch 26, yo pase a 956, enben, ayè lendi an, li 179. Si chif la rete konsa, enben, li ap ogmante a 1500 moun ke Prezidan Donald Trump li mande a. N ap raple, administrasyon Donald Trump la mande pou polisye imigrasyon yo rive jiska 1200 a 1500 arestasyon pa jou. E Donald Trump te presize, se pa yon pwopozisyon ke li fè a ajan ICE yo, se yon lòd ke li pase yo. Li di olye de 100, 200 a 500 imigran ke y ap arete, li vle chif la rive a 1500 pa jou. Selon ti kalkil nou fè, Louko Désir, si chif sa rive respekte e rete konsa, se 447 500 imigran ki ap jwenn arestasyon yo pou premye ane manda Donald Trump lan sèlman. E se anviwon 2 190 000 arestasyon epi depòtasyon ki ap fèt, selon previzyon, pou 4 lane ke li genyen sou pouvwa yo, si chif yo rete konsa. Donk, nou ka konprann anpil kè sote, anpil kè kase nan Ohio, moun yo pa al travay, majorite moun, sitou sa ki pa gen papye yo, pè al travay. Plizyè etablisman ke nou kapab wè nan plizyè videyo, foto, totalman vid. Gen de Amazon kote ki chaje Ayisyen, chaje Somalyen, chaje moun ki sòti nan lòt peyi ki ap travay, yo totalman vid. E ou tande ke plizyè manadjè ap plenyen ke yo pa jwenn kantite moun ki pou vin travay. Gen moun ke mwen konnen pèsonèlman ki ap kriye, ki gen gwo kè sote, gwo kè kase, ki pa vle pran lari, ki kite pitit, madanm, e ki vin chèche lavi miyò isit, se anpil kriye Louko Désir. E menm jan ak ansyen polisye sa ki kite 3 timoun lakay li, plis madanm li, fè li gen gwo kè kase, e l ap mande èske l dwe kontinye travay, èske l dwe kontinye lite. Gen moun ke m konnen menm ki ap mache avèk kòb ke yo te gentan ekonomize nan valiz yo, avèk tout pyès yo, pou si yo ta kenbe yo, pou yo ta rive lakay, pou yo ta jwenn kòman yo ta akeyi yo. Gen lòt ki te kòmanse al lekòl, k ap mande tèt yo èske yo dwe kontinye etidye. Gen sa ki te kòmanse avèk yon pwojè ki plonje nan ensètitid. Se yon tablo ki totalman tris, Louko Désir, ke nou ap viv nan Ohio. E antouka, donk, sitiyasyon an, li vrèman, donk, konplike, difisil e pou Ayisyen. Se pa sèlman Ohio, donk, se tout kote ki gen Ayisyen. Kote Samuel? Kote Samuel? Li la, wi. Samuel, Samuel, alò, arestasyon sa yo fèt sou tout imigran, tout moun ki te benefisye Biden, se pa Ayisyen sèlman. Tout imigran, fòk nou di ke administrasyon Donald Trump la, li pa sible sèlman Ayisyen. Kòm nou menm, nou nan kominote ayisyèn nan, n ap toujou pi sansib a sa k ap rive Ayisyen yo. Men anpil Venezyelyen, anpil Kolonbyen, anpil Kiben, chaje moun toupatou ki ap sibi arestasyon yo. E se pa sèlman pwogram Biden nan. Ou te mèt te sou TPS, gen moun ki menm genyen green card ki rive jwenn arestasyon. Se aprè pawòl ke yo vin rive lage yo. Men gen moun ki genyen green card isit Ozetazini ki rive jwenn arestasyon yo. E gen yon ka menm ki byen note kote gen 2 Ayisyen ke yo arete. Youn te avèk TPS, youn te ansanm avèk rezidans li ki rive jwenn arestasyon nan men ajan ICE yo, se aprè ke yo al lage yo nan prizon. Tout kote w ye, ann pran egzanp, nan Ohio, lapolis nan Cedar Creek ak Dayton, epi ajan ICE yo arete 2 moun pandan yon kontwòl trafik. Sètadi, yo pa gade si w se Ayisyen, si w se Kolonbyen oubyen nenpòt nasyonalite w te ka ye a. Sètadi, ou te mèt te nan machin ou, w ap kondwi pou al travay, w al lekòl oubyen ale fè makèt ou, yo ka arete w nenpòt kote ou ye a. E se menm ka sa tou, kote nan prizon Geauga County, nan Ohio, gentan gen plis pase 20 detni ke yo arete sèlman ayè dimanch lan. Prizon, e pa ayè dimanch non, dimanch pase a. Kote moun sa yo, yo rive konn arestasyon yo, e se demach ki ap fèt bò kote kominote ayisyèn nan pou al lage, pa sèlman Ayisyen ki ladan, pou al lage Ayisyen ke yo arete nan domèn sa yo. Fòk nou salye tou demach k ap fèt bò kote anpil òganizasyon isit nan Ohio, n ap pale byen si de Haitian Community Alliance ki ap fè yon bèl travay, genyen Ohio Diaspora Network ki ap bay enfòmasyon sou kijan pou moun yo pwoteje tèt yo, e chaje òganizasyon ki mete nimewo yo disponib pou si yo ta arete yo, pou yo konnen kijan pou yo konpòte yo e kisa pou yo fè, e yo konnen tou y ap gen yon moun ki kapab omwen vin plede koz yo, paske pi gwo pwoblèm ki gen, se paske majorite imigran sa yo, yo pa pale anglè. Lè ajan ICE la arete yo, yo pa konn kòman pou yo reponn, kisa pou yo fè, e majorite nan yo tou pa konn dwa yo tou. Yo konn gen dwa pou yo rete silans, yo gen dwa pou yo filme sèn nan si y ap sibi britalite, yo gen dwa tou pou yo pa di ki bò yo sòti ni estati imigre. Men, malerezman, anpil nan yo, yo pa konn kòman pou yo konpòte yo, yo pa konn kisa pou yo di, kisa pou yo pale, e yo sibi arestasyon sa yo. E fòk nou presize tou, arestasyon pa vle di depòtasyon. Si yo arete w, ou gen papye ki legal, yo ka toujou vin pran w. Men, kanmenm, nou konn kòman sa ye, sa bay anpil kè sote nan mitan popilasyon an nan Ohio. E nou konnen deja, Ohio se yon eta ki trè trè konsèvatis, pou n pa di tou ki vrèman rasis, kote majorite moun yo te vote pou Donald Trump pou menm te vin fè sa wè k ap fèt jodi an la, depòtasyon masiv sa, paske gen anpil imigran, pa sèlman ayisyen, jan m di nou an, ki vini nan Ohio, ki vini nan Columbus, ki vini nan Springfield. E nou konnen JD Vance menm ki se vis prezidan ameriken an sòti nan Ohio, ki se yon ansyen senatè nan Ohio, l ap toujou mete tout politik li an branl yon fason pou satisfè baz demokrat, baz elektoral li yon fason pou voye imigran sa yo kite Ohio. Trè byen. Donk, Samuel, an se sans, gen anpil biznis ki afekte. Pa egzanp, biznis ayisyen yo, donk ti biznis, gwo biznis. Ann pale de restoran, pa egzanp, donk, ou di mwens yon ayisyen ki gen yon ti makèt, yon ti, yon brikabrak, sa nou rele mezon dafè, apa sa nou rele pawn shop la, donk, Ozetazini. Donk, tout biznis sa yo pratikman afekte paske ayisyen pa pran lari. Byen si, byen si, se yon bès, yon bès total nan aktivite ekonomik yo. E gen plizyè moun ki gen ti biznis, sòti nan menm moun ki gen botanika, rive nan tout lòt biznis, enben, yo bese anpil nan chif dafè yo. Se pa sèlman pou Ayisyen sèlman, se ni Spanish yo tou, chif dafè yo bese, paske anpil Spanish te pran depòtasyon yo, anpil Spanish tou, yo pè pran lari. Men youn nan sèl avantaj genyen isit Ozetazini, jan nou konnen Louko Désir, moun nan ka fè kèk òdè sou telefòn li, rale nenpòt aplikasyon li a, li òdè, sa genyen, si l pa vle pran lari. Men tou, si moun nan li oblije deplase, donk byen si, biznis ki te konn genyen. Non, menm òdè a, sa rele, menm òdè a, Samuel, sa rele Uber Eats la. Se pa sèlman, Ameriken pa fè djòb sa prèske. Donk se. Ameriken pa fè djòb sa. Se Ayisyen avèk Latino Ameriken ki fè l, donk imigran ki fè l. Egzakteman. Trè byen. Nan plizyè travay ou pase, Louko Désir, majorite moun yo ki ap travay, m ap bay yon chif o pif, se antre 80 a 90 pousan etranje. E travay ki pi di yo, se etranje ki fè l. Pou m pa di majorite Ayisyen. Se etranje ki fè yo. Konstriksyon. Donk, li ap difisil pou ranplase moun sa yo pa dè Ameriken, ke yo se nwa, ke yo se blan, paske majorite moun sa yo, lè yo vin nan travay lan tou, yo pa rete. Si yo fè yon semèn, yo pa fè 2 paske travay la di e se Ayisyen, se etranje yo menm ki gen fanmi yo pou yo nouri ann Ayiti, ki gen fanmi yo pou yo nouri nan peyi kote yo sòti an, ki oblije fè travay sa yo e dèfwa menm ap mande è siplemantè yon fason pou kapab jwi salè sa ke y ap ba yo a. Enben, bon, si Donald Trump vrèman li vle relanse ekonomi amerikèn nan, relanse endistriyalizasyon de Lamerik, li ap difisil pou l fè l san lèzetranje. Politik depòte pil etranje sa yo, li ka kèlkefwa kontwopwodiktif pa rapò avèk objektif ke prezidan ameriken an kapab genyen. Men, yon lòt bò tou, li anvi satisfè baz elektoral li an ki te mande l youn nan pi gwo preyokipasyon yo te genyen, se te imigran ilegal ki ap rantre isit Ozetazini. Gen moun ki di se blòf, se gen moun ki di se yon poudozye, l ap eseye fè yon gwo operasyon fason pou kapab di men sa m te pwomèt, men sa m fè, epi aprè li fè yon stope pa rapò avèk imigrasyon an, politik imigrasyon ke l genyen jounen jodi a. Antouka, nou mèt ke d'attendre, men pou lenstan, se yon sitiyasyon ki difisil, trè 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 difisil, e moun yo ap viv avèk anpil kè sote, e sa ka genyen gwo domaj tou sou ekonomi an, paske plis moun nan pè pou pa depòte l, se mwens li ap depanse, se mwens li ap konsome, se plis li ap eseye ekonomize, e li p ap kite kòb li labank pou si yo ta depòte l. Mèsi anpil Samuel Jean Baptiste, mèsi anpil, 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 anpil. N ap salye tout Ayisyen.